Granmoun cheri m fè, m fè, m fè. Sitou mwen menm, pawòl yo te konn ban m de Fednaelle la, m ap toujou di l, se pa sa ditou, ditou. E sesi se, gen moun ki gen pou yo wè, wè Fednaelle on lòt jan, lè yo pale avèk. M bezwen on moun senpleman gen on chans pale avèk Fednaelle on segond, pou wè imaj yo te konn vann ou de Fednaelle avèk moun ou pale a, pou wè si te menm bagay. Tèt chaje, tèt chaje. Mwen menm si m pa antere jan yo te di m ap antere sou rezo a, se Fednaelle. Se Fednaelle, paske Fednaelle te ekri m an swa, li te di m mwen gen anpil talan. E li menm ki fè m fè casting, li menm ki fè m fè sesi, li menm ki fè m fè sela pa. Mwen menm lè m te kreye chanèl mwen, yo te di m, fi sa menm te di, kòm m p ap janm site non l pou jous m mouri. Fi a. Mèsi ak tout moun ki deja abone avèk chanèl sa e mèsi avèk ou menm ki toujou like, ki toujou kòmante e ki toujou pataje videyo yo. E ou menm ki anba videyo sa ki poko janm fè sa, men ki toujou ap gade videyo yo, se mwayen sa ke ou menm ou kapab sipòte nou, ebyen nou envite w kounya la, ale sou ti bouton wouj la, klike sou li, aprè bay sou ti klòch la, klike sou tout, konsa ou pap pèdi pyès videyo chak fwa ke nou lage yon nouvo videyo. A menm te di m konsa, oh, kisa w pral mete sou chanèl la? M wè nou tout gen foli chanèl. M ka jwe pou ou men m pa ka travay pou pa m nan. Sou moun nan. Ap vin pèmèt, l ap vin fè, l ap vin fè fake paj, l ap vin fè an seri de moun ap vin ranse ansanm avèk mwen, ap vin site non m, o se mwen k ap bay mesaj. Gon lè yo te di Fedna, li te di Fednaelle te konn peye Doudoune, te konn peye medya menm pou yo atake l wi. Ayayay. Kounye a se Dorothy. Non, bagay bon. Freely, zanmi, m pa wè sa m ka di nan bagay sa menm. Paske bagay sa yo pale anpil sou rezo yo a, but m pa gen pwoblèm. Moun yo gen dwa pa jwenn solisyon, yo gen dwa pa jwenn yon antant. Jiska prezan m pa gen pwoblèm. Men, maten, midi, swa, men, se yon kesyon de gwo pil, ti pil, gwo pil, ti pil. Non, men, li pa bon, men. Konprann? Li pa bon. Just Epi, e lè w pa menm wè moun nan. E lè w pa menm wè moun nan. Kounye a yo di konsa, oh, se pwojè m bezwen mache, se views m bezwen, ki fè m ap bagay. Mwen menm m lage pwojè sa. Reality w konn tout difikilte m kwaze. Mwen jis lage l kòm yon defèt. W ap wè, nan twazyèm epizòd la, w ap gade gen de imaj se ke son yo tande w pa wè imaj yo. Se imaj, imaj sa yo gate, yo brile. M di, m di, m di m p ap bay legen. M p ap, m ap leve defi a. E pou sa m lage pwojè a. Kounye a m tande, oh, menm si m pa fè, menm si m pa fè 10 moun anba live la. Men cheri, m lage l, m lage l nèt. Ay, ay, ay. Non, fòk moun yo ka mete dlo nan diven. Li pa fè sans, li pa fè sans. Li pa bon, man, li pa bon. Li pa bon. Bagay chen manje tou sa pa bon, ou konprann. Li pa bon, monchè. Si nou mete tèt nou ansanm, nou mete tèt nou ansanm, bagay la ap pi byen, ou konprann. Len renmen lòt, e konsa. E m panse si yo te mete tèt yo ansanm, M pa gen pyès pwoblèm. Mande reyalite. T ap gen anpil bagay ki t ap fèt, non, zanmi m. T ap gen anpil bagay ki t ap fèt, wi. Ki te gen tèt ansanm vrèman. Mande reyalite, m konn ap pale avèk reyalite. M di reyalite, franchman, gen de bagay m wè k ap pale sou rezo a, yo fè m mal. Paske m konnen, m konnen moun nan, nan moman on bagay lage, mwen konnen. Men si pa egzanp nan bò pa w, ou pa janm mete on wola, ou toujou ap pike. W ap mete dife. Se kòmsi w ap vide gaz nan dife a pou l fin bagay. Lòt la fè menm jan. Se kòmsi chak nou prè pou nou tiye dife a, ap gen yon lòt moun menm k ap mete gaz, k ap leve dife a ankò plis, pli rapid oubyen pli souvan. So kidonk, dife a li p ap janm etenn menm. Ou konprann? Si yon bò kanpe, lòt la ap frape. Ey. E, antoulèka mwen menm, seriously, mwen menm, m pa wè sa m ka di nan bagay sa ankò. M sonje, m sonje gon bagay kòb ki tonbe sou rezo a, piw, sou rezo a. M di, kèt, men! M di, kòman FBI fè konn tout enfòmasyon sa? Mezanmi, mwen menm kote a, Avan m pale avèk FBI, m kouri rele w, m di FBI pou l fè w poze, paske ke e pa tout bagay pou vi prive moun nan deyò. Kounye a la, tenten yo di se mwen menm, wi, mwen menm. Mwen menm. Enben, se kounye a m ap konfime. Yep, se kounye a m ap konfime ke lè manzè desann Ayiti a, m jwenn, yo vin di m ke manzè di, fin pale avèk eleman ki te prete l kòb la, m tande, kounye a eleman an di non, se pa li menm, se pa di, se pa dat. Kounye a li fè konprann ke ebyen se Melou avèk Dorothy ki te okouran de tout bagay. O wi, li gen pou l manje Dorothy ak tout Melou. E sa l di. Li frape lestomak li, l ap manje mwen menm ak tout Melou. Lè sa a, mwen fè, mwen te fè yon, m te fè yon pòs, mwen di konsa ke, èske kat elektoral te nan men m? Dat mwen menm mwen pa soti, se la, si yon moun entèlijan, si kat elektoral mwen, se nan men reyalite l te ye. Si l soti deyò, yon moun lè m te nan mitan yo, menm bonjou, bon menm abòne m pa t janm abòne avèk Fedna. Do, do, èske w konn manyen kat elektoral sa a? Mwen menm, podyab an. Men kòman, kòman FBI te fè jwenn li? La yo pa ta sipoze site non menm ditou. Yo pa ta sipoze site non Melou menm ditou. Ebyen se sa m di w la, si moun nan te gen, te konn panse pi wo ke, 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 ke pwent nen l, li ta sipoze di kèt men. Dorothy sot nan sen m sa fè lontan. Epi gen de bagay mwen fè avèk Dorothy, jiska prezan m pa janm. Ton nan oubyen ou mande eskiz. Wi. Ou fin fè afè w, ou fin fè afè w, e ou konn tanperaman m trè byen. Lè, lè m wè gen moun k ap vin di, o se entèl ki te mete w sou moun. Moun nan wè m jwenn mwen tou benyen tou poudre, moun nan jis wè m tankou m se yon moun, tankou depi m avèk ou m avèk ou nèt. Li entegre m nan. Men yon grenn bagay m ap ajoute nan sa, Doro. M prale pi lwen atravè de sa. E te mèt se te moun nan e ki mete w kote w te ye a, m ap di w yon grenn bagay, si w pa t genyen talan, li pa ta pran asò w. Bon wi. Alò, se sa menm. E paske moun nan gen yon bon talan ki fè l ranmase w. Yon talan ki konfime, e vwala, e ki fè l fè sa. Wi, epi tou, epi tou, nan moman, moun nan pa t gade de talan m. Moun nan pa t gade de talan m, moun nan te gade de zen m te ye a, li wè mwen se yon moun ki tankou depi m avèk ou, m avèk ou. Li jis itilize sa, li pa vle pèdi m, li mete m pi pre l. Epi that's it. Li pa t wè m tankou pou m te ka pèse non nan sa, nan sa l te entegre m nan. Li te wè an li menm ke pandan n nan zen an m ka defann li. Epi dja. Ou ka defann li, ok. Yep, sèl pou sa. Men, menm, li pa t menm, imajine w si yon moun te vle pou te pèse, gen kèk bagay li t ap enterese pou te bagay. M di w menm yon ti chanèl YouTube depi yon moun nan staff la fè l, li gen pwoblèm. Konbyen moun ou wè k te nan staff moun sa ou janm wè k pèse? Ban m egzanp yon moun. Chaje. Ou kwè, ou kwè m konnen, m pa kwè non.